Non, se kòman? Jude. Mwen ki Jude. Ki se dat sa? Deko. Bonswa. Oh, Deko, poukisa tout tan sa? Ou mete m kanpe lontan la, wi. 11 è m te wè moun kanpe la. Wi, pas gason ap pase. Pase? Wi, 11 è m te wè telefòn nan men w tou. Telefòn nan men w tou. Nou regle bagay la la. Sa vle di ti tan m fè pandan ke m pran yon ti reta a. Donk, fòk te gen yon moun ki pou pale avè w. Baby, moun nan sou wout li, l ap pase, li se sa li met men pou fè tou, pa gen anyen. Ah, m pa renmen l non, m pa renmen l non. Wi, ok. Epi Deko, kote w te ye dat sa? M ta pral fè yon bagay anlè a. Kisa? Avèk Sandra w te ye, pa vre? Wi. Kisa m te di w? Men kòman w ye? Kòman ye pitit gason m nan? Ah non la, ba la, kòman w vin pi bèl? Ah, ou konnen pitit. Se fason de sa la, m nan bay fès mwen ta, m wè menm madanm mwen pa wè non. Genlè kounye a w rantre la a? Kounye a m antre, depi lè m te pase a, kounye a m antre la wi. Ou pa te mande m pa mande pou ou non, depi lè m vini an, m pa wè w, Jude di m konsa w te fè yon ti deplase. Bon, m kwè madanm mwen te di m sa paske m te pale avè l nan telefòn, li te di m ke matant li te isit ap mande pou mwen bagay sa, m te di lè m vini kanmenm m ap wè pou m pale avè l. Kòman sa, kòman aktivite pase? Ah, pitit mwen nou la n ap bouje ou konnen. Kon lòt fanmi, kon lòt fanmi yo ye? Mezanmi m pale a timoun yo, m pale a Richie, bon Richie ap mande m pou m monte Pòtoprens al jwenn timoun yo, mwen m pako ka ale rezon paske premyèman m te rete pou diskisyon Santana e Djou pou bagay maryaj la, sa vin rezoud kounya men m vin gen yon lòt pwoblèm konsa. Se gwo pa anpil toujou paske de lè m prale m te gentan jwenn tout bagay. Bon, sa te vin regle. Kounya se Santana avèk mari l la, kounya m wè Djou te gen rezon. Menm ke se frè w li ye, fò m di sa, mari Santana kòmanse ap bay Santana ti pwoblèm, Santana se yon moun, ou konnen se moun ki jalouz moun sa yo ye. Eleman ap sòti, li pa di Santana ki bò l prale. M bezwen sòti Santana anpeche m sòti, m pouse l sou kabann, bagay m pa t dwe fè. Se lè m fin fè sa m wè m pa t dwe fè sa. Ah, se konsa w fè l? Se, enben, lè m te pouse w pran fanm nan Deko, se pa sa menm m te dwe fè. Men se pa sa m te, se pa sa m te swete fè tou. Ah, ebyen tou se tifi a k malonnèt tou l te al annafè avèk abòdyo. Ah, se pa blase nan monchè. Se pa blase non, se pa blase. E tifi a k malonnèt li te al annafè avèk milèt. Hein, kounye a pou ap tire pye anwo li. Li menm ki pa gen rezon. Sa tout sa se pa fòt mwen men. Se pa fòt. Men granmoun m konnen w se yon moun pou m bay.